Wè, ou tande m. Menm lè w te prese tande m. Sa m pral di a, si se manti wa demanti m nan kòmantè a anba. Ou menm, yeah, ou menm menm k ap gade videyo a, anpil nan nou. Nou gen yon mit nan tèt nou, depi an 2020. Ou di 2021 an pa ka bon konsa. 2021 an antre, l ale, ou still toujou konsa. 2022 vin parèt, ou gen menm mit la. 2023 antre, men nou nan 2024 la, anyen poko janm ka reyalize. Pandan nou nan 2024 sa, ou vin pa wè sa pou di ankò. Sèl sa m ap di w zanmi m. Pou sispann di sa w ap di a, fòk ou kòmanse. Esey, eseye, eseye! Esey miyò pase chita ret gade. Wè si w pa janm eseye, wè sa w di a, l ap toujou nan tèt ou. Jiskaske w granmoun sou baton.